kèk nan nou ki dwe m, n ap gade m nan je. Nou dwe m, n ap gade m. E m p ap mande n touche. Mwen se n p ap gen konsyans pou n di, a, fò m bay pas la yon ti kòb. Fò n bay. Nou move moun twòp. Nou gen move kè. Predikatè nan jèn sa, nou pa menm moun k ap vin preche, pa menm moun k ap vin di, pa menm moun. Sa se ti bagay m ka fè pou kò m. Ou pa konn pou lòt yo? E pou moun ke m bay pa fè yo, m gen kè kontan k vin jwenn mwen. Wouyy! Gon moun ki ban m lajan koulè vè. Mezanmi, depi maten kè m kontan. Omwen l ta tann lè m fin fè jèn nan, l ta ban m kòb la, l tann pandan m poko kòmanse. Ou pa m pa ta yon souri o lèv? Koulè vè la. Moun ki ban m kòb koulè vè sa a, se yon moun ki vin nan jèn nan, pandan l nan jèn nan, imèl li tonbe. Epi yo voye di l gen erè, epi moun k ap di l la, erè a pran 4 mwa, 5 mwa pou erè korije. Epi l di m sa, m di tann. Pandan l nan jèn jedi, apèl tonbe, erè korije. Ou konprann mwen? Li ban m lajan vè. E, kèt, yo pa konprann. Moun yo pa konprann sa m ap di a. Yo pa konprann sa m ap di a. Pa ko janm gon moun ki gen erè nan dosye l nan pwogram Biden nan ki ka fèt nan yon semèn. Poko janm, sa poko janm rive okenn kote. Gen moun jiska mentnan la ki gen erè nan pwogram nan pa li a, li poko ka jwenn anyen. Poko koreksyon poko ka fèt, poko gen anyen ki fèt jis kounye a nan 5, 6 mwa ki poko ka fèt. Men lè dosye a nan men Mackenson, li nan men depi dirijan m yo manyen mikwo la, yo pa bezwen wè m non. Depi gon dirijan ki ban w pwofesi la ou mèt lapè. M pa gen fake non nan legliz mwen la. Nenpòt dirijan isi a ki ban w pwofesi ou mèt kenbe l, paske m pap pran nenpòt moun vin fè levanjil avè m mwen menm. Yè, yè yo envite m nan yon gwoup WhatsApp. Pastè k sou li sèlman. E gwoup WhatsApp la gen anpil syèk depi l fonde. Yon seri de pastè k ap voye moute sou do Jezi, sou do Mackenson, y ap di Jezi pa egziste, pwofèt pa egziste, m annik moute batay y ap batay. Joure wa joure, paske w p ap ka kanpe anfas mesye sa a. Tout sa w t ap di yo se lè m pa la kou m vin di, ey atansyon, poze w. Gen moun la a. Bon Mackenson rive fò w rilaks ou. Ou pa ka ap vin voye moute jan w t ap voye moute ankò. Fò w poze, paske gen Mackenson nan gwoup la. Ou pa ka ap vin pale de Jezi nenpòt jan. Konprann mwen? M pa gen pwoblèm pou yon nèg konn ebre oubyen ou konn grèk ou byen, men m se ayisyen. M konn Louis Segond m nan byen tou. Hein, m konn Louis Segond m nan byen. Sa yo ban m nan li m kenbe, m pa pral chache mete, m pa pral retire mwen menm. Wow, kenbe ebre w la pou ou. Ou fòme moun ki pale ebre an ebre. Ou fòme moun ki pale grèk an grèk. Ou pa ka pale kreyòl pou y ap fòme w an fransè. Se sa k fè anpil nan nou echwe. Pa gen yon ti ameriken ki fòme an kreyòl. Yo pa janm pale fransè Etazini. Se kounye a yo antre kreyòl paske gen twòp ayisyen k ap antre nan travay. Pa lekòl non, nan travay. Pa gen fransè k al pale kreyòl. Lè chinwa, chinwa pa pale fransè pou ou, sè, depi l ap pale se yon moun ki pou tradui pou li. Nou dakò? M pa ka ayisyen, m gen foli. Anmède kò nou. Yon nèg ap vin avèk Bib li, l di w wi, daprè sa, daprè sa vèsyon grèk di, pa gen Jezi, daprè sa, o pa gen pwofèt. Byen atansyon, pa gen pwofèt, gen Mackenson. Fò w pridan. Non, lè w ap pale fò w pridan. Ou ka di pa gen pwofèt, men Mackenson la fò w trè pridan. O wi, yo pa ka, yo, e Mackenson pwofèt pou yo di, m di ban m di w bagay. Nan kèlkeswa lang y ap tradui a, li sibi yon echèk. Lang nan, depi w ap tradui l atravè yon lòt lang, fò l tradui l nan vokabilè, nan lang gramatikal peyi kote l prale a. Kanmenm, si yo konn di ann ebre yo di Sonsonn pwofèt, an fransè yo ka di pwofèt Sonsonn. Paske se pa menm lang li ye. Paske se fransè ak ebre a, e pa menm bagay. Fò w konprann sa. Oh, nèg la joure m. Li joure m, epi misye menm bliye. Misye bliye si se djaz la. Misye al joure m. Lè m rayi met pwofèt la nan do m. Di misye m pral met la. Ah, m di misye pawòl. Misye pa vle, m di misye gwoup la pou kraze paske li tout otan m la ou p ap ka pale. Ou p ap ka pale. Ou fin pale. Paske mwen menm, se tande m tande moun ap di wi lè w kretyen, pwotestan pa gen dwa pou joure, e pa mwen. Joure m pou wè. Afè m tande kretyen pa konn joure a, e pa mwen menm. Depi w lave m, m ap lave w. Mwen menm e konsa m ye, mwen menm m pa jwe. E fò m te m tande pwotestan kretyen pa konn joure, pa mwen. Depi w joure m, m ap joure w tou. Konprann mwen? Depi w joure m, m ap joure w tou. Si w ban m kou, m gen anpil nèg avè m k ap remèt ou kou a. Men joure a, m pa bezwen moun joure m mwen. Anvan n te kretyen, n pa t pase deyò a? Sa w vle konprann la? Hein? Mezanmi. Depi, anvan n te konvèti, sa w konnen yo, n konnen l tou wi. Hein? Non, m p ap di betiz. M p ap di w betiz, m ap di w bagay ki sanble w. Men si li fo tou, si e betiz la k vini tou. Non, non, gade yon sezisman. Nou konprann mwen? Paske lè moun nan konnen li ka di w nenpòt vye bagay, li panse paske w e kretyen w ye, ou pa ka di li pa mwen menm. Mwen menm m ap di w tou. Ou di m, m ap di w. Yon seri de moun m wè k ap moute sou mwen nenpòt jan, pa moute nenpòt ki jan sou mwen, mwen menm m pa menm jan a tout moun. Anpil moun ki vin la se konvèti n vin konvèti, nou vin manm legliz, mwen men chwazi yo chwazi m. Se Bondye ki vin chache m kote m te ye a. E Bondye ki di Mackenson ou pa ka ret kote w ye a, vini, m pran w met la. Ou menm si w fin konvèti ou pa gen dwa pou nan joure. Mwen menm se men chwazi m chwazi depi w joure m, m ap joure w tou. Non, non, gade yon sezisman. Ou priye avè m, m ap priye avè w. Ou beni m, m ap beni w. Ou modi m, m ap modi w. Ou joure m, nou joure. Nou joure. Nou joure. M pa pral goumen avè w, wè yon moun joure m, m pral bat ou pou se paske w joure m, m joure w tou, m montre w m ka joure. Nou pran pwotestan. Gon seri de moun legliz menm, pastè legliz. Tankou dènyèman, gon on pastè yo panse yo ka pale ak moun nenpòt jan. Pastè yo menm gen sa kòm defo. Yo panse yo ka pale a moun nenpòt jan, jan yo vle, yo ka moute sou moun nenpòt ki jan. Men pa mwen menm. Pa moute sou mwen nenpòt fason, m ap desann ou plat. Desann ou plat. Gon seri de non nou la, se pou la, se paske nou renmen Bondye ki fè nou pa achte yon seri de frekan nan men moun wi. Mwen menm, an swa. M tèlman renmen Bondye, gen de frekan moun fè avè m kite w, men prete m prete w li m pa vann ou l. M te ka achte l nan men w. Men poutèt Bondye, m ba w chans lan. Paske lè w se sèvitè Bondye, ou pa ka nan spektak a moun. Konprann mwen? M pa janm kanpe nan lari fè spektak a moun. Ou wè menm machin mwen yon moun frape nan lari, m pa pral tou ranje l. Dènyèman devan la, gon nèg ki frape machin mwen, l kraze yon bò ladan l la, yon kamyonèt. Lè m desann, tout nèg desann, lè l kanpe, l di, oh mesye, jounen an pa bon pou mwen vre. M di, sa w genyen? Li di, bon, gade yon machin m al frape. Li di, prete m prete machin m al fè yon kòb manje. Bon, gade sa, gade machin m al frape. Bon, m ka ranje sa? Li di, èske machin sa m frape la, m ka ranje l? Li di m, ah, mesye, sa n ap fè avè m nan, nou mèt fè l wi, m kanpe la. M di, moute machin ou ale, frè. M di, moute machin ou ale. M al ranje machin mwen pou kò m. Men si l te moute l ap pran pòz gwo nèg li, li t ap ranje l ban m. Wi, li t ap ranje l. Li t ap ranje l ban m. E depi w pa moutre m, depi w bese w, m jere w. Men depi w pa bese w, w moute w, e lè w panse w ka moute mwen, ou menm ou moute, ou p ap pase anlè mwen, men zèl m ap pouse. Mesye, ann ale. Ou wè jodi a la, 15 minit. Ah, ah, nou pa kwè nan mwen. Se sa k fè m pa kwè nan mwen. Jodi a fè m danse anpil ou menm. Jodi a fè m danse anpil. Dènye madi. Avè nou. Fò fè m danse. Fè m santi m ap danse. M gon moun ki ekri m, li di m moun pa konn bèl konsa. Nou wè m bèl vre. M gon moun ki ekri m ki di waw, moun pa konn bèl. Nou wè sa vre. M te konn sa. Amen, amen, amen. Amen. M renmen nou anpil. M gon chofè moto ki wè m maten an. Li deplase vin nan biwo m pou l di m Mackenson, moun k ap sove moun pa konn alèz. Ou fè twòp bagay, fò w pridan. On chofè moto. Li di petèt ou pa konn valè w, ou pa konn sa w vo, men lari a konn sa w itil. Men m vin di w fò w pridan. Paske tout sa moun pa ka fè, se yo w fè. Fò w pridan. M tande misye. M di m ap priye pou li pou Bondye pwoteje l. Menm si m ta wè pandan gen yon jèn k ap fèt, m ta tonbe, pa kouri. Menm lè m tonbe, m ap leve ankò. Se yon wozo. Jezi fè 3 jou, li resisite. Lèzanvwaye fè 3 zan, li rekanpe. Nou konnen pi gwo ènmi pwotestan se verite. Pwotestan pa janm vle di verite. Pwotestan, si w vle byen avè l, se nan manti pou w viv. Depi w ap bay verite, w kreye ènmi. Rezon k fè m ap toujou rete mawozo, m pa jènjan paske m pa ka bay manti. E sa k fè m pa janm jènjan wi. Paske pou jènjan fò w bay manti. Paske fi p ap renmen avè w si w pa ba l manti. Tout jènjan yo, yo gon art en mensonge. Paske pa gen fi k ap pran w san manti. Kite m kote m ye. Si w kwè m manti, mande jènjan yo. Si w kwè se manti m ap bay, mande jènjan ki la yo. Pa gen fi k ap renmen avè nou san n pa ba l manti. Fò w ba l yon manti kanmenm. San manti, l p ap aksepte. Mande jènjan yo. Se manti, wè jènjan yo ap ri. Mande, mande jènjan yo. E pa yo la, mande yo. Mande yo. W ap priye, w ap tchat. Kilè n ap beni? Mesaj w ap voye ale. Yon jèn fi la, yo chache yon nèg pou ou kite laba a. Se pa nèg la ki te aplike pou ou, nèg la kòmanse voye kòb pou ou. Men ou pa di nèg la si w cho non. Ou pa di l si w pa ka ret ak yon sèl gason. Si w se yon dife volan. Ou genlè pa rakonte l si yo fè yon bagay si. M konnen ou pral di e lwa nan bitasyon konsa. Men ou nan san w sa ye. Pa met chay sou do lwa. Pa vin bay lwa chay pote. Tout sa k mal e lwa. Fò di lwa, fò di moun nan m cho de nati, nan san m cho a ye, depi m piti m dife. Fò di l sa. Fò di e depi m piti m anlè. Si w pa ka sipòte m, pa sipòte m. Fò di l sa, ou gen plizyè lòt moun. Leve men w. M gon jèn fi la ki nan pwogram Biden nan. Ou se yon moun ki trè rezève. Ou pa twò renmen pale. Men pandan w an silans lan, m wè w dan lanbara di chwa, w pa konn kiyès pou chwazi. Ou gen anpil gason k ap koze avè w. Ou gen anpil k ap mande w renmen. Enhen. Si w pa pridan, e moun k ap okouran, wi, moun deyò k ap okouran. Depi w gen twòp nèg deyò, sa rive w, wi, sa rive w san konnen. Lè w gen twòp moun sou ou, se gade w gade, pa lè w pa atann. Lè w pa atann. M konnen w gen anpil moun deyò, men m pa konnen w se konsa non. Tankou ou menm la a, m konnen w gen anpil moun deyò, m pa kwè. M pa si ke w konsa. Lè w pa atann. Lè w pa atann. E blag m ap bay, ri. M gen youn m ap bay yon pafen, pandan m ap ba l pafen an, Lè l ap pale avè m byen pwòp, pas, m pa gen moun, m pa gen mennaj, m pa gen mari non, pas. M pou kò m, m bezwen moun nan vi m. M di, an, men pran pafen sa w a sèvi avè l. An, men pas, si m met pafen an, m pa ka al nan relasyon? Bon, pa gen moun. Nono, gade yon sezisman. Vòlè sa yo. Ak kiyès ou pral nan relasyon? Nou fenk ap pale byen pwòp. M ap priye pou ou pou w ka jwenn yon moun. M ap fè priyè pou ou pou w ka jwenn yon moun. Menm kote w di m konsa, men pas m ap itilize pafen an, m pa ka al nan anyen. M di, oh, madanm, sa w sot di m la? Li non, e mande m mande w wi pou si ta gen yon lòt moun k ap. Ou ka gen may tou, pa pase yo. Ou ka gen may tou, pa pase yo. Se mwen, se nou. Lè n panse n ka bon sou mwen, se mwen e nou tou. Se mwen, se nou. Oh, ou pa gen moun ak kiyès ou, si w ka, m ba w pafen pou itilize pou m retire w la. Se yon pafen m ba w, paske w gen yon blokaj nan vi w, m vle retire w, pou menm jan pafen ap flite pou sant lan ale kote w mare, kote w bloke, pou demare w, debloke w, pou jwenn liberasyon, pou antre, pou vwayaje, epi tande sa w al repete pandan w ap di m ke w pa gen moun. Ou tounen mari, talè w ansent, la prale Sentespri. E! E m wè nou. E m wè nou, wi, m wè nou. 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 Mande pou leve men anlè.